Bonjou, bonswa. Sa va depan de lè ou ap gen pou tonbe sou videyo a. Videyo m pote pou ou jodi a se videyo Gmax avèk Kira ke nou tout konnen sou entènèt la. E nou tout te konnen Gmax te konn koze avèk Mamina lè li te Sendomeng. Men nou konnen petèt anpil pale anpil te konn fè Mamina pè, so li pa t janm vle avantire avèk Gmax. E nou konnen Gmax te pran wout la e pandan l te nan wout la, Kira t al wè l e yo te pase yon bèl moman ansanm. E te gon ti dam ki te voye kòb bay Gmax ki te renmen avè l, men domaj se pa li Gmax te al nan kay avè l pandan li te antre. Li pa t wè kiyès pou l te al nan kay avè l ke Kira. Li di Kira se yon bèl dam, li p ap kite Kira pou whatever moun li ye a. E gen anpil moun ki te di, si w te renmen Kira konsa, poukisa se pa li ki te kòmanse fè wout la avè w? Li di, nou pa gen pou nou poze m kesyon sa, paske nou pa konnen vi prive mwen. Li fè konnen ke li renmen Kira e l ap rete ak Kira. E li te bay, yo te bay fanatik yo yon gwo sipriz kote yo marye. E nou gen enpresyon se pa jodi a yo marye, yo mare, yo marye kèlke jou. Paske nou te gentan wè bag la nan dwèt yo. Men yo potko janm bay fanatik la anyen. E jodi a, Kira te di, men mete tèl videyo, si nou fè l rive a tèl tan, m ap lage vlog la kote yo marye a. E fanatik yo pa t pèdi tan pou yo te fè l rive vre, pou yo te ka wè lòt vlog la. Mezanmi, se bèl bagay. Nou wè bèl foto, bèl koup, bèl bagay, e nou konnen Kira se yon moun ki trè rezève, e sa fè li pa t fè gwo pale anpil, men li jis te mete premye Sen Valanten avèk mari l. E nou konnen ke maryaj se yon bèl bagay. Moun pa ka jwe avè l konsa. Nou ka wè lanmou nan mitan de moun sa yo. E nou wè tout bèl vlog yo fè, nou wè jan pitit Kira kontan pou relasyon an. Paske manman l t ap soufri anpil, anpil pou l te gon moun nan vi l, paske nou konnen Kira se yon bèl ti dam ki trè respectueuse e ki pa janm nan zen moun sou entènèt la. E sa fè, lè fanatik yo te wè li te bay sipriz maryaj la, anpil nan yo te kontan e anpil nan yo tou t ap fè pòs, t ap mande kote Mamina. E nou konnen Kira p ap reponn vye kòmantè yo, li pa t janm di anyen. Men li te jwenn anpil fanatik k ap felisite l, k ap di l bèl bagay e ki pataje foto yo. E yo te santi yon jwa nan kè yo, yo gen pou yo lage pou fanatik yo, pou yo ka wè plis detay. E Kira toujou fè konnen ke tout fanatik li ap wè sa li vle montre e sa l pa vle montre, pa gen moun k ap wè l. E gen anpil moun ki di ke Gmax genlè renmen Mamina, genlè renmen Kira vre, eskize, e poukisa Mamina pèdi chans li. Gen anpil moun ki di, ou pa janm konnen èske se yon vrè lanmou osinon èske se pa yon vrè lanmou. E repons sa ap rete antre yo paske nou konnen gen vrè lanmou ki egziste. E gen anpil moun ki di nou ka wè lanmou an nan figi yo, pa gen anyen lanmou pa ka simonte. E kòm nou toujou wè yo make, yo toujou di sa k natirèl pa fòse. Anpil moun pa renmen mo sa, anpil moun pa renmen lè yo di l, men yo toujou lage l anba foto yo, osinon yon videyo, osinon menm sou YouTube channel yo. Yo toujou di sa k natirèl pa fòse, so nou deja konnen. Depi li natirèl, pa gen anyen k ap fòse. Se lanmou, kite moun yo viv vi yo. Nou swete yo pou yo toujou rete ansanm, nou swete tout sa ki bon pou yo, paske depi gen lanmou, gen lavi. Nou konnen lanmou se yon bèl bagay. Nou konnen nou se fanatik Kira, nou renmen Gmax, so kote lanmou ye, se la nou prale. Lanmou bèl, lanmou joli, men se lè ou jwenn moun pa w la. Si w pa jwenn moun pa w la, w ap panse lanmou se yon bagay. W ap panse lanmou se yon bagay ki te ka pi anmè nan bouch ou, men depi w jwenn vrè lanmou an, w ap mande Bondye, kote w te ye dat sa ou pa t janm jwenn lanmou an. Mezanmi timoun, lanmou bèl, lanmou dous, lanmou sikre, se eseye chache pou nou jwenn moun pa nou, pou nou te ka damou, damou. N ap di yon gwo bout mèsi a tout abòne m yo ki toujou pran tan yo, pran san yo pou yo gade videyo a jiska lafen. Pa bliye pataje chanèl la, kite yon ti kòmantè pou nou ka jwenn plis lòt videyo.